Ou sot jwe yon bèl mizik la brother. Eksperyans ou avèk konpa man. Di nou. Ki laj m te gen nan peryòd la? M pa sonje, men m gen chans ke youn nan maestro New York All Stars te maestro koral ke mwen menm mwen te ladan. E m pa gen 70 an, m poko ap gen 70 an. Jan m sot di l sou sèn nan, chak Ayisyen k ap fete ou te mèt te gen 2 zan, depi w ap danse konpa pou mwen, ou gen 70 an. Donk New York All Stars se yon bèl djaz e sijè nou te chwazi a, nou chwazi l pa rapò avèk sikonstans peyi ap viv la. E jan m di li, konpa pa pou Pòtoprens, konpa pa pou Okap, li pa pou Okay, se konpa tout peyi a. Donk m t ap swete ke 70 an konpa sa ap fete kote ki pi rekile yo jiska Pòtoprens. Eksperyans mwen avèk konpa kòmanse, alò m ap tande konpa, m tande tout jan mizikal depi m timoun lakay mwen. Donk avèk lakay mwen, antouraj mwen, nou te toujou ap tande mizik sa yo. Men m fè yon eksperyans ki te pi pwòch avèk mizik konpa e sitou ansyèn mizik yo nan Star Max, paske m te nan konkou Star Max. E Star Max, lè yo fè, lè y ap fè prime yo, se pa nou ki chwazi mizik. Donk se jiri yo ki chwazi mizik e yo pa janm ba nou mizik jenerasyon nou. Se la m ap vin dekouvri tout kalite travay ki gen nan ansyèn mizik sa yo, epi m vin anbrase yo, m kapab di non sèlman m ap entèprete yo, se kòmsi m ap aprann tou, paske pwodiksyon ki te gen avan pa gen ankò. Nou konnen ou pa sèlman jwe konpa, nou konnen ou fè R&B, ou jwe konpa, men kounye a la. M santi m alèz e m gen yon pwojè albòm ke m ap travay sou li, ki gen anpil mizik konpa sou li. Se yon albòm ki varye, ki gen plizyè tandans, men gen anpil mizik konpa sou albòm nan. E m ka pwofite di nou, pami mizisyen ki travay sou albòm nan, donk gen Fabrice Rouziat, Keke Belizaire ki travay sou pwojè a. Donk nou deja se yon pwojè ki gen mizik konpa sou li. Mesaj pou fanatik ki renmen konpa yo, pa gade pou nou wè kòman konpa ap monte e nou gen bagay pou nou vann lemond. Donk m ap mande estrikti yo, pwomotè yo, pou yo mete plis disiplin nan festivite yo, pou mizik nou an kapab ale vrèman entènasyonal, kote ke nou ka gen de atis etranje k ap vin jwe nan festival nou yo, kote mizik nou ka pase nan tout radyo nan peyi etranje yo, menm jan mwen menm m al Panama, m tande mizik Tabou Combo nan taksi, m ta renmen tande mizik tout djaz ayisyen ap jwe tout kote nan mond lan, nenpòt kote m ale. Monchè, JB di a wi, mèsi brother. Mèsi pou JB.